Bonswa tout moun. Bonswa Ayiti, ka sòti nan maten, lè tout fanmi w ap tann ou pou antre, just pa wè w. Èske tout katye defavorize yo, tout kote ki gen geto yo, èske gen moun serye ki ret ladan yo? Yo konn di èske gen enjenyè ki ret ladan yo? Men gen tout moun ki nan geto. Se vre gen de bandi k ap fè de bagay dwòl. Gen kote tou m konnen m pa bezwen site non ki se de gran katye, gen se kote ki gen gwo rezidans prive, kote gwo moun rete, kote gwo minis rete, kote direktè jeneral rete, kote prezidan rete. Yo gen pwoblèm pa yo tou. Yo gen bandi ladan yo tou. E jan m t ap di a, yo di zòn defavorize yo, geto yo, pa gen moun serye ladan yo. Yo konn menm di ke zòn sa yo te ka tou lage yon bonm ladan l pou eklate tout bandi ki genyen, paske tout moun ki nan zòn yo, yo koupab. Depi w rete la, ou koupab. Mwen menm, m sot nan yon zòn defavorize, m soti nan yon geto. Pandan m ap soti lakay mwen, m sot Kafou pou m pase Matisan. Pou m tonbe toupre Vilaj de Dye, epi pou m antre lavil pou m vini jodi a la, pou m vin fè emisyon sa. Tout kote gen bon grenn, men konsa tou gen move grenn. Kòm nou kontinye n ap pale jodi a de kidnaping, jan yo kidnape moun fasil, jan anpil moun, kèlkeswa jan w ye a, ou te mèt te yon machann chabon y ap kidnape w. Kòm tou dènyèman la nou te tande yo kidnape yon ti machann spageti. Sa vrèman tris. Enben, gen yon demwazèl yo kidnape. M konfime ke yo kidnape. Li ta dwe vin nan emisyon, alò fanmi l ta dwe vin nan emisyon jodi a la. E moun yo, afè yo pa bon menm. Yo ta dwe vin la pou yo mande ravisè yo kisa yo ka fè pou yo lage demwazèl la. Paske yo pa gen anyen, yo pa gen anyen nan men yo. Men yo tèlman ap chèche lajan pou yo ta vin la jodi a, yo pa vini. Sa tris, fò ta gen kamera, fòk pandan m nan studio radyo a la, ta gen kamera sou mwen pou ta wè jan sa fè m mal mwen menm. Pou jan paran an yo pa gen mwayen. Y ap kriye. Se tankou Se tankou pa gen vi pou yo ankò. Paske lè w fin fè yon pitit, ou gen timoun sa, ou peye lekòl pou li, ou fè tout edikasyon l, ou ba l manje, ou ba l bwè, epi pou w tande yon jou, yon kidnapè pran l. Epi pou yo mande w lajan pou relache l. E w pa genyen. Moun y ap kidnape yo, pi fò ladan yo, se redi y ap redi. Gen de moun, ou wè, gen de moun yo touye, se paske fanmi an pa gen mwayen pou l bay menm. Paske gen nèg ki konn ap mande menm 3000 dola, 15000 goud. Men dèfwa fanmi an pa menm gen 15000 goud la. Dèfwa menm si l ta vann telefòn li, li ta vann chodyè lakay li, li ta vann televizyon l ki pa menm flat screen, ke yo pa menm ba l kòb pou li vre, paske se bouda plat yo, gwo gwo televizyon yo, anpil fanmi gen lakay yo. Li p ap jwenn kòb. Li ka pa menm jwenn 15000 goud la. Sitou an Ayiti, lè w ap revann, moun nan p ap ba w kòb pou sa w ap vann nan. Kote moun sa pral jwenn kòb pou l peye pou relache yon moun yo kidnape? Gen yon pakèt bann sektè tou, fò yo kòmanse konprann ke sa pa bon. Fò yo konprann jodi a si yo kidnape X, demen y ap kidnape Z. Lè yo kidnape moun ki pi ba a dij, y ap kidnape moun ki pi wo a. E lè nèg la wè li kidnape yon moun avèk tout ezans, tout fasilite, ou konprann ke li pral vin pran nèg ki gen plis lajan an. Si l pran ti machann chabon an, li fè kòb la osi fasil e yo pote l ba li, li pral oblije pran nèg ki pi wo a. E pa gen moun ki egzan. Rich, pòv, pa gen moun ki egzan. Moun anwo, moun anba, moun lavil, moun Senmak, moun Petyonvil, pa gen moun ki egzan. Senatè, depite, minis, direktè jeneral, pa gen moun ki egzan. Ou konn poukisa? Gen anpil moun k ap di ke yo pwente di dwa sou gouvènman. A, kidnaping se gouvènman. Gen moun ki pwente di dwa tou sou opozisyon. Gen moun ki pwente di dwa tou sou sektè prive. Bon, m p ap pè di l, se sa chak moun ap di, se analiz chak moun. Men ann di eta a, gouvènman. Bon, ann di avan tou se ta opozisyon. Gen lapolis ki la pou fè travay yo, fò yo ba nèg yo lòd pou yo kraze yon seri de kote. Yon seri de zòn k ap bay pwoblèm fò yo kraze yo. E fòk moun asepte. Kounye a yo ta di ke se sektè prive. Enben sektè prive a, peyi a pa pou yo. Peyi a gen yon lwa. Gen yon manman lwa ki di men sa moun ka fè, men sa w pa ka fè. Depi w se vòlè, ou dwe al nan prizon dwat. Ou se yon kidnapè, ou dwe al nan prizon. E kèlkeswa moun ki dèyè w la, kèlkeswa otè a, li sipoze al nan prizon tou. M pa konn si w konprann. E oditè k ap swiv mwen yo la, k ap tande m yo la, avèk oditris yo, m pa konn si nou konprann sa nou di a. E m pa konn si nou konprann anplè kidnaping nan ann Ayiti. Kounye a, si m ta rete tout sektè sa yo, bon, gon lòt sektè m bliye. M ta di gen moun ki di tou, moun ki fè dwa zimen yo, ou konprann, yo gen gang pa yo, yo gen bandi pa yo. Kounye a, ann di ke gouvènman an, oubyen Leta, se li k la pou l bay, pou l voye zye sou nou. E kounye a la, lapolis la la pou l bay sekirite. Lajistis la pou l fè jistis, pou l di, ou s on kidnapè vre, ou pral nan prizon. Ou te fè yon fo kidnaping tou, ou te di fanmi w yo kidnape w, yo pa t kidnape w tou, ou pral nan prizon. Depi moun nan fè yon bagay ki pa bon, li sipoze peye l. Ou sipoze al nan prizon pou sa w fè. Ann pran yon egzanp la, Sarkozy. Li pral nan prizon, l al nan prizon. M pa konn si w konprann. Depi yo jije w, gen yon pakèt bann moun ki fè krim deta, èske w konprann, Etazini, an Chin, lòt peyi. Lwa a, li pou tout moun. Li sipoze pou tout moun an Ayiti tou. Si se yon nèg wouj ki kidnapè a ke y arete l. Si se yon nèg nwa, fò y arete l. Si se yon moun nan gouvènman, ou sipoze pran prizon. Si se nan sektè prive a, ou sipoze pran prizon. Paske pa gen jwèt. Paske kidnaping nan pran anplè la. Jodi a la, m ka kriye. Paran demwazèl la ki pa ka vini jodi a nan emisyon an, pou l vin mande moun lajan. Pou pitit fi l la yo kidnape a pou yo ka libere l, pou l ka jwenn yon ti sou. Men m pral di nou, yon lè w ap wè se chèf lapolis la, yo pran pitit li. Yon lè w ap wè se yon senatè, yon lè w ap wè se yon depite, yon lè w ap wè menm se menm prezidan peyi a. Paske si tout sektè yo ta site, yo ta lonje dwèt sou yo la, yo ta di bon, yo gen moun yo ka fè kidnaping, enben yon jou, si mwen m gen moun mwen, m pa kite w pran moun pa m nan, paske w ap travay pou mwen, w se kidnapè k ap travay pou mwen, pa vre? Ou pa ka pran moun pa m, w ap konn moun pa m. Gen moun mwen ou pa konnen tou. Men tou, lòt la gen kidnapè pa l, li gen bandi pa l. Bandi pa l la tou ka pran bandi, ka pran moun pa w la tou. Ki vle di yon jou, kèlkeswa lè li a, menm prezidan repiblik la ka kriye. Sa m di nou, nou gen dwa pa konprann li. Ou ka ri, ou menm k ap tande m la dèyè radyo a. Ou ka di sa misye ap di la? Kote misye jwenn ak pawòl sa l ap di la? Konsa tou m konnen gen moun ki ka bat bravo. Konsa tou menm kidnapè k ap tande m tou k ap di misye ap byen pale la. Sa tris, sa fè mal pou mwen Ayiti se konsa l vini jodi a. Aprè 86, nou an 2021, pou Ayiti konsa. Sa tris. E m pral fè yon ti retounen Jean André sou. Sou dwa zimen. Sa yo rele dwa zimen an Ayiti an anvan m konkli. Paske jodi a m p ap fè anpil tan paske jan peyi a ap mache a li fè m mal anpil. Dwa zimen an fòk yo kite moun kòmanse fè travay yo paske pa gen moun ki egzan. Lapolis fò nou fè travay nou paske nou pa egzan tou. Nou pa egzan paske si nou t ap gade tou dènyèman la, yo pran yon polisye, yo met zam li devan l, yo imilye l, èske w konprann? Nèg la polisye, nèg la yon nèg k ap, lè l ap arete moun, ou konnen, nou deja konnen lè polisye ap arete moun kijan yo ye. Nèg la, l ap ba w presyon, e chèf li ye, ou konprann? Men sa fè m mal lè m ap gad videyo sa, epi se pa sèlman mwen k ap gade l. Fò nou konnen YouTube ki la a kounye a la, rezo sosyo yo, gen bagay ki tradui an anglè tou. Etranje ap gade nou tou. Nou mal anpil. Pou y ap gade yon polisye nan yon peyi, nèg la pran zam li met devan l, san chajè, epi nèg la, jan w ap gade misye ou gentan wè se yon nèg ki tou mouri. Misye wè l mouri. Ou wè se yon mò k kanpe devan l. Lè w ap gad videyo a, ou wè sa se yon mò, paske nèg la gen yon perèz. Nèg la chèf wi, k ap bay sekirite. Nèg la gen zam, lè l gen zam li santi l chèf, li santi l pwisan, epi pou w wè l ap depale. L ap di se ti kòb li l ap fè nan lapolis la. Se vre gen nèg se ti kòb li l ap fè, nèg la vin fè ti kòb li tou, men l vin bay sekirite tou. Men fòk nèg yo gen mwayen pou yo bay sekirite a. E wè si pa gen yon desizyon ki pran. O pli wo nivo de leta, ke tout moun pran tèt yo, yo fou yon gwo twou. M fou yon gwo twou pou yon zanmi m konnen k rele Junior Robert, Jif. Misye gen yon bèl ti pwodiksyon. Jif ta sipoze foure tèt li, li fou yon moun fou yon twou pou li, jis kon pou Jil Andre, si l te konn Jil Andre, ou konprann? Bon zanmi m, Junior Robert. Si l ta konn yon patnè k rele Lucmane, si l ta konnen Ronald Lugène oubyen Reginald Miracle, nèg sa yo se 2 bon zanmi m genyen. Chak nèg sa yo ta dwe fè yon moun foure yon twou pou yo, yon fanmi foure yon twou pou yo. Yo lage tèt yo. Yon lòt menm, ou konprann, li fè madanm li foure twou pou li, lage tèt li, l antere tèt li. Madanm li fè yon pitit foure twou pou li, lage tèt li, l antere tèt li. Paske sinon, si se pa sa nou fè, y ap kidnape nou tout ki nan peyi a. Pa gen moun ki egzan. E m swete, jan m di a, o pli wo nivo de leta, gon desizyon ki pran. Yon desizyon pou di, se pa sèlman kidnaping, men ensekirite, pou sa fini, sa kaba an Ayiti. Paske ban m di nou mesye, nou lèd, paske gen zye k ap gade nou. Nou lèd! M pa vle yon nèg di m konsa nou pa rete entènasyonal la. Lè pou nèg yo di nou pa rete entènasyonal la, lè yo bezwen voye prezidan ale, lè yo bezwen fè manifestasyon nan peyi a, yo di w entènasyonal la pa foure bouch ladan. Mesye nou lèd, anpil moun ap gade nou. E jodi a m di nou sa, lè videyo yo ap pase, lè moun yo ap pale, yo tradui. YouTube la, l ap tradui yo. Yo wè yo, yo konprann yo. E sa k ap pase a, moun nan wè l. Mesye fò nou chanje Ayiti. Gon atik ki di ke tout sitwayen dwe pote yon zam. E lontan, zòn 86 yo, avan 86 tou, tout moun te respekte moun, paske tout moun te gen sekirite, tout moun chèf. Nèg la gen zam, li chèf, nèg la p ap monte sou li. Mwen, m panse si yo ta vle ki ta vle kase sa k rele kidnaping nan an Ayiti, gon bagay pou yo ta fè. Premye bagay pou yo ta fè, se lè yon nèg gen biznis, pa fè l pase twòp mizè pou ba l pote zam. Se vre zam nan pa ka, ou gen dwa gen zam epi yo pran w, tankou jan yo pran polisye a, se yon moun gen dwa gen zam, ou pa konn ki nèg k ap pran w, ki lè y ap pran w. Men tout nèg ta dwe gen zam, lè sa moun t ap pè. Lè sa menm si yon machann k ap vann, depi l ap vann, li gen dwa pou l pot zam, yo wè sa l ap fè a, yo ba l pot zam, L ap sove moun yo pral kidnape a. Pa sèlman pou kidnaping non, pou tout lòt bagay. Gon bagay m ta renmen yo fè an Ayiti, tout lòt peyi gen sa k rele vant dam, tankou se menm jan w ap gade yon boutik oubyen yon makèt, èske w konprann? Moun nan ka achte zam li, ji l antre, epi li fè papye l. Kote w achte zam nan, se pa kote a yo fè papye a pou ou. Ou achte zam nan, ou gen dwa, yo ba w papye kote w achte zam nan. Lè w fin achte zam nan, ou gon kote ki se lapolis, èske w konprann, yon kote pou al fè papye zam nan, pou yo konnen ke m gen tèl biznis, m ka gen tèl zam. Ou wè Ayiti, si yo pa fè yon magazen zam pou yo konnen, premye bagay pou yo fè se yon magazen zam. Yo konnen yon nèg vini, tankou jan m t ap di a bon zanmi m Ronald Louis-Jeune k ap tande m la, misye fè m siy la, m sot wè mesaj la la. E pou ke nèg la al achte zam li, yo konnen moun sa. Depi yon peta tire yo konnen douy sa se entèl. Dcpj vini yo wè sa se entèl ki te tire, yo ka al swiv li. Fòk gon magazen zam an Ayiti. Nèg la konn kote l ap fè papye zam nan. Fòk kounye a depi gen zam, m ka pot zam, m gen papye zam, m pa ka fè nenpòt bagay a zam. Kounye a pò yo fò yo siveye yo. Paske pò yo ka siveye. M panse se paske se yon bagay politik, se yon bagay tankou tout nèg Yo gen kò kidnapin yo, nèg yo gen kò bandi yo, bezwen zam antre nan peyi a ki fè sa pa ka rive, men yo ka kontwole pò yo. Poukisa gen lapolis? Poukisa gen anpil enstans ki la pou kontwole pò a? Fòk yo kontwole pò yo pou ke zam sispann antre nan peyi Dayiti. Paske jan m di w la, jan m di nou an, ça va très mal. E si peyi a kontinye konsa, yon lè n ap releve, nou p ap jwenn yon grenn Ayisyen. À bon entendeur, salut.